Bonjou, bonswa, zanmi, fanmi nou yo. Maten an, nou gen yon sijè byen detèmine a trete ansanm, ki se, èske peyi Dayiti gen boujwa ou èske peyi Dayiti gen sousè? Èske boujwa li la pou l avanse peyi a, ou dimwens èske boujwa li la pou l souse peyi a? Ou menm ki fèk rejwenn nou, nou di w byenvini sou fanmi an. Pa bliye abòne avèk chanèl la pandan w ap peze ti klòch notifikasyon an. W ap voye l sou tout nan afenke pou chak videyo nou sòti pou ou kapab jwenn videyo sa yo. E ou menm ki deja abòne, nou di w pa bliye pataje videyo yo, bay kòmantè pa ou si sijè a wè se yon sijè ki mande pou pataje, pataje li afenke pou l kapab rive jwenn plis moun, pou l kapab rive nan zòrèy boujwa peyi Dayiti. Nou gen yon peyi ki se peyi Dayiti, nou kapab di boujwa Dayiti èske li la pou avansman peyi a? Nan optik ke nou di sa, se paske nou wè a chak anlèvman ki genyen, se boujwa ki toujou ap sponsorize, k ap bay bakòp, afenke pou peyi a kapab kraze. Se li ki toujou la, ki pou kanpe, ap ofri sa ki pa gen mwayen yo lajan pou fè kraze brize. Poukisa? Èske l nan avantaj yo, ou dimwens li pa nan avantaj yo? Li nan avantaj yo. Rezon k fè n di li nan avantaj yo, se paske a chak fwa ke yo gen moun sa yo y ap bay lajan, lè sa a y ap fè plis tan toujou, yo p ap janm peye taks nan peyi a. Chak fwa ke yo gen yon bagay ki kraze, Leta ki an plas la pa kab reponn pou l remèt yo li, ebyen, yo menm lè sa yo siyen kontra avèk Leta Dayiti pou genyen plis tan pou pa peye taks nan peyi a. Wè gade yon ladwàn ki la ki pou antre, ebyen se moun sa yo ki pa peye, yo pa gen fransiz yo menm. Kèlkeswa machandiz ke yo soti aleksteryè, nan lòt peyi, yo antre avèk li libelibè, yo pa peye okenn taks. Lè sa, pouvwa an plas la pa gen je sou yo. Yon peyi pa fonksyone konsa, kèlkeswa sa ki ap antre vini, se Leta ki dwe genyen je ki pou brake sou tout sa yo. Si se yon peyi se konsa l ap fonksyone, Leta an swa menm li fèb avèk boujwa, se kòmsi nou kapab di nou pa gen yon peyi vre ki pou devlope. Toutotan nou pa kapab mete mizanplas sou pwodui k ap soti aleteryè yo ki pou peye taks pou taks sa yo avanse, se kòmsi ou kapab di ou gen yon Leta ki fèb, Leta sa a li pa gen okenn pouvwa sou sa ki rele boujwa. Boujwa, ou jwenn yo menm ankò yo pral prete kòb nan kès Leta yo p ap peye, epi yo menm ankò ki ap bay kòb pa anba anba pou peyi sa a, pou yo kraze peyi a. Ou konprann? Lè sa ki pa nan avantaj ou menm ti malere, ou menm ki ap pran kòb sa nan men boujwa, reflechi, èske se pou peyi a ou renmen peyi w, ou dimwens se pou kraze peyi a, se kraze brize ou wè sa ki pi bon pou ou. Paske sa ki moun sa yo ki di yo se boujwa, yo pa gen anyen y ap regle peyi a. An lojik, ki konbyen lopital nou tande boujwa yo fè? Konbyen wout yo fè? Konbyen pon? Konbyen plas piblik yo fè? Tandike yon boujwa nan yon tèt peyi, nan yon peyi ki w ap souse yon peyi, ou sipoze kreye pou moun ki pa gen mwayen jwenn kote pou yo travay. Se kreye plis, si te gen plis pwodiksyon, si te gen plis endistri. Lè sa, anpil jèn yo pa t ap kite peyi a pou yo al pran refij yon lòt kote. Se paske pa gen pwodwi, pa gen endistri, to enflasyon an ap moute byen wo. Se youn nan rezon ki fè jounen jodi a nou jwenn jenès nou yo kite peyi a al pran refij yon lòt kote. Kisa nou sijere pou boujwa yo?